Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se 14 fevriye. Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a, pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. 14 fevriye, ou ka remake m gon souri sou lèv mwen. 14 fevriye se fèt lanmou. Jou sa pou moun ki damou, se pi gran jou ki te ka egziste. Paske lanmou an dwe manifeste nan tout sans. Men pou otan, se pa jou sa sèlman ou dwe moutre mennaj ou ou gen lanmou pou li. Lanmou se yon kado ke Bondye te ka ba w. Ou dwe fè mennaj ou resanti l chak jou, chak segonn a chak è. M konnen nan moman se bèl ti mesaj damou k pral tonbe. Men mesye li dwe fèt toutan. E pa sèl jou sa nou dwe manifeste lanmou nou pou mennaj nou. Men okontrè, pwouve l li toutan. M konnen gen nèg nan moman k ap bay tèt yo pwoblèm paske yo poko konnen kòman moman sa pral pase. Gen nèg k ap di tou, m pa gen kòb pou m achte chokola. Mesye lanmou an pa rezime ak chokola sèlman. Gen nèg m konnen yo pa janm bay mennaj yo lanmou. Y ap tann 14 fevriye pou yo di je t'aime mon amour. Atansyon mesye, 14 fevriye se yon jou l ye sèlman. Men mennaj ou bezwen lanmou chak jou, chak segonn ki pase nan vi l. Si w ap tann 14 fevriye, konnen ou poko mature. Ou jis renmen, men lanmou an poko travèse w. Yon bon jènjan pa nan dat pou l di mennaj li kijan l renmen l. Paske li dwe toujou ancheri l. Men konnen jou a vle di anpil bagay, e dèfwa ki bay anpil pwoblèm. Gen nèg jou sa, mennaj yo kite yo paske yo pa bay chokola. Gen nèg nan moman sa, tèt yo cho paske yo poko wè kòb chokola, kote l ap sòti. Pa di w pa achte, men m ap di w lanmou an pa rezime ak sa sèlman. Se pa sa k vle di gen lanmou. Mesye pa bay tèt nou pwoblèm lefètke nou pa ka achte chokola. Si mennaj ou kite w 14 fevriye poutèt kado, konnen l pa t renmen w. Antanke djentlemenn, ou dwe konnen fè mennaj ou kado se yon obligasyon. E ou dwe toujou ap fè l sipriz. Lanmou pa gen jou ferye. Tout jou enpòtan nan relasyon an. Se pa jou sa pou w ap bay tèt ou pwoblèm. Antouka mesye, tèt frèt. M pa voye n al prete jis pou n ka fè mennaj nou wè. Se pa sa m vle di. Lanmou an eksprime chak jou ak sa w genyen. Kite m ba w yon egzanp. Ou ka achte yon chokola pou mennaj ou, epi l pa satisfè paske ou pa konnen kijan w dwe ba li l. Mesye fi mande atansyon ak anpil lanmou. Ou ka pa bay chokola, men mennaj ou fyè de ou. Se pa sa w ap bay la, men se fason ou bay li. Yon bèl ti pawòl ka vo plis ke chokola. Yon bèl akolad ka vle di anpil bagay. Yon fason ou di mennaj ou je t'aime ka fè anpil efè. Mesye retire tout mit jodi a. Ann aprann konnen atansyon ak kominikasyon avan tou. Men, mennaj ou ka pa kite w pou chokola, men l ka kite w pou lanmou. Ann bay lanmou nou ja. Ann aprann moutre mennaj nou ke l enpòtan pou nou. Li vo anpil bagay. Egzanp ou di bebe a jodi a, m gen dwa pa ka ba w chokola, men m vle ofri w kè m. Waw! Mesye mwen di nou se jan n fè l la ki enpòtan. Pa di mwen di nou pa bay chokola, men mwen di w pa fè eksè. Ou dwe mennaj ou toutan ou genyen. M konseye w fè l ti sipriz pito. Achte sa w konnen l renmen, sa w konnen k ap fè l plezi pou lanmou an ka ret soude e fè plis pwogrè. Pa kraze kò w si w pa ka bay chokola, men bay lanmou ak tan w e w ap pi ere. Si w renmen mennaj ou, voye l ba li. Pataje l pou se pa moun k ap di w sa yo wè sou chanèl sa. Se tèt chaje. Mwen renmen w. Fete lanmou w avèk anpil pridans. A la pwochèn pou yon pwochèn videyo.